Jodi a, enfòmasyon ke mwen gen pou nou lan jounen jedi a, se paske mwen konnen timoun yo an vakans. Mwen konnen anpil lan nou lan kominote ayisyèn nan, nou pa mennen timoun yo lan libreri, bibliyotèk, sa nou rele libreri oubyen bibliyotèk. Mwen vin konseye nou pou nou ale mennen timoun yo lan bibliyotèk pou yo fè kat, e pou yo gen yon kat bibliyotèk, pase avèk yon kat bibliyotèk, yo ka ale lan libreri a, yo ka li, yo ka pran liv, yo ka pran videyo, yo ka menm jwe video game. Epi, menm pou granmoun yo osi, li trè enpòtan, paske nou ka pran, fè yon kat bibliyotèk, avèk yon kat bibliyotèk, li ba nou anpil opòtinite. Opòtinite tankou nou gen dwa itilize konpitè, nou deja konn sa, nou gen dwa fè de rechèch, nou gen dwa fè de aplikasyon pou travay. Epi osi, lè nou gen yon kat bibliyotèk, gen anpil pwogram pandan ete a ki gratis, ni pou timoun, ni pou granmoun. So, se pou sa ke m ap ankouraje nou, konseye nou, ale ouvri yon kat bibliyotèk pou timoun yo, epi nou menm ki granmoun osi, pase l ap itil nou, li trè trè itil. Lefè ke libreri a bay anpil opòtinite, genyen lòt bagay nou ka fè, tankou fè aplikasyon, update rezime nou, rezime se CV, epi fè aplikasyon pou travay, epi nou gen dwa fè tout yon jounen lan yon library, tankou si gen manman oubyen papa k ap gade timoun yo lakay, oubyen youn lan nou al travay, epi kounye a la nou ka ale, nou fè tout jounen an, nou pase tout jounen an, fè timoun yo pran liv, fè yo pran, anwole lan pwogram ki gratis. Gen chak lokasyon, nou konnen ke chak lokasyon yo genyen pwogram kote yo menm bay timoun yo manje tou. Nou konnen lan moman an, tout bagay chè avèk enflasyon. So, mwen vin ankouraje nou pou nou itilize li. Ou konprann? Itilize li pase gen anpil pwogram ki gratis ladan yo, gen anpil opòtinite ke yo bay ni granmoun, ni timoun. E gen chak lokasyon, depandamman de kote w ap viv, si w lan nò oubyen w lan is, chache ale lan library ou, fè yon anrejistreman pou yon kat, yo ba ou li menm kote a, epi lè yo fin ba ou li, y ap ba w yon lis de pwogram ke yo genyen ke timoun e granmoun ka patisipe. Pa egzanp, lan libreri a, si w ale, genyen kote ke ou ka jwenn free ticket pou mennen timoun yo lan zoo, ok? Paske si timoun nan ta renmen al lan zoo, yon pwogram pandan ete a la, pou evite ke pou se pa nou menm k ap peye tikè pou zoo a. So, kounye a la, timoun yo ka ale lan zoo, epi nou mennen timoun yo lan zoo. Gen pwogram art, ok, pou n ale lan, kòman di, n ale lan wè achitekti, epi gen lòt, gen tan dòt pwogram ankò ki genyen ki vrèman gratis. Jan nou menm Ayisyen nou renmen di l, gratis ti cheri. Alò, mesaj mwen pote pou nou jodi a, oubyen enfòmasyon, konsèy ke Madam Nadia pataje pou nou lan moman an, se ke lekòl out, timoun yo an vakans, ale lan libreri avèk timoun yo, pwofite de pwogram yo, epi de tou sa ki gratis, epi l ap fè nou di byen pandan ete a, sa ap vrèman yon bon bagay pou nou fè.